moun nan vil Pòdepè, egzakteman, se anfòm, sa ka, kòman w rele menn? Bon, mwen non se Witzlor Jasmin. Ok. Ou se moun ki nan laprès, non? Non, mwen pa nan laprès. Mwen soti du côté de Cap-Haïtien, mwen vini espesyalman pou kanaval Pòdepè la. Ok, se pou la premyè fwa ke w vin Pòdepè, men sa k eksplike w soti jis Cap-Haïtien pou w vin la e nan kanaval la ane sa? Monchè, nou konnen kanaval, kanaval se bagay ki pote koulè, ki pote valè nou, kilti nou. Epi m te jije nesesè, m di poukwa pa? Se Ayiti, se nou tout Ayisyen, epi m oblije vini Pòdepè, m pa bezwen moun Pòdepè pou m patisipe nan kanaval. Kounye a, m pa konn depi kilè w la, men èske pratikman ke ou twouve ke tout preparatif yo sanse ok pou enjoy anbyans ke w deside soti w vin la a? Monchè, sensèman, pou enfrastrikti, m wè ke kanaval la pa tèlman fin yes, men pou kesyon de sekirite, m wè tout moun Pòdepè resevwa moun trè byen, m wè ke m mache nan lari a trè ta yè swa, m wè tout bagay nòmal. Men apre sa, tout bagay ap mache, m envite tout moun ki atravè, ki nan sid, ki nan nò, ki Etazini, ki pè vin nan kanaval Pòdepè, tankou wè mwen menm, yo ka fè menm jan ansanm avè m. Vini, mwen menm, mwen gen de twa medam ansanm avè w tou, e m ta ka renmen pran. Bonswa. Bonswa. Anfòm? Wi. Kòman w rele? Barbara. Ou soti Okap Ayisyen oubyen ou se fanm Pòdepè? Mwen se moun Pòdepè, de Pòtoprens. Ok. Ou soti Pòtoprens, ke w vin la. Sa sa vle di pou w kòm moun Pòdepè ke nou gen chans òganize kanaval la ane sa? Kòman? Sa sa vle di pou w lefèt ke se Pòdepè lakay ou ki gen chans la ane sa? Mwen vrèman kontan, paske se peyi m, 1, e yon kilt ke m renmen anpil, yon art alò renmen anpil. Se yon pratik vrèman. Wi, mwen vrèman renmen kanaval, mwen vrèman kontan, m pa ba w manti. Gon pakèt djaz Pòtoprens absoliman ki bay randevou la, men ki djaz patikilyèman ke w ap kwè? M ap tann Ekip an gran jan, e bon, e Barikad. Epi that's it. Ok, mèsi. Se yon premyè fanm ke nou gen chans fè ti pale ansanm avèk li e se fanm e Pòdepè ke li ye. Nou wè gen de twa ti jèn la ki petèt ap swiv. Mesye, kòman nou ye? Se anfòm wi, tèt frèt nou. La demen, kijan ke nou wè vil la e kijan nou wè kanaval la? Tèt frèt, n ap tann kanaval la, n ap di mèsi a prezidan tou, n ap tann kanaval la, se yon bagay k ap fèt trè strik epi k ap fèt tèt sloto, dezòd, p ap gen vyolans. N ap di tout moun nan peyi a endistenkteman vin gade kanaval la Pòdepè e n ap tou presipite tou pou n di konsa prezidan mèsi paske yo pa janm fè yon bon bagay serye konsa nan vil la, nou di prezidan mèsi. Malgre tou m pa pou prezidan tou, men m di prezidan mèsi pou sa, se yon bèl bagay, yon bèl inisyativ, m di prezidan mèsi. So, w ap tann tout moun demen? N ap tann tout moun, tout moun nan peyi a nèt. Se yon kote slow, tout moun konnen Pòdepè, se kote, se vil ki pi frèt nan vil la, p ap gen dezòd, n ap tann tout moun vini nan vil la, tèt frèt pou vini danse, enjoy tout djaz yo, tout bagay bann a pye yo, tout vin enjoy nan vil la. Ok, mèsi, se Pòdepè e Boulevard Trois Rivières, se egzakteman la ke pakou lan ap fèt, so. Stang ap konstwi, jan ke n ap gade a, anpil moun ki la ki vin gade e swiv, asiste a sa. Sa ka fèt, nou tande w ap pale de kanaval la, kanaval la se yon bèl bagay. Ou se moun Pòdepè? Wi, m se moun Pòdepè. Epi tou, se yon fyète pou mwen menm tou, paske gen anpil bagay k ap fèt, anpil bèl bagay k ap fèt nan vil la. Sa koz tou nou jwenn anpil wout fèt, bagay, epi tou nou gen anpil medya, epi tou m salye medya k ap fè yon gwo travay tou, kòm m pa konn ki medya. Non, se Guy Wewe, nou an dirèk sou Tele Claire, Guy Wewe e Tele Variété. Ok Guy Wewe, m kontan m konn ap swiv ou, sa fè yon plezi pou mwen tou pou m rekonèt ou, epi tou se paske m konnen se nèg Pòdepè w ye, sa fè m yon gran plezi, paske kanaval la, l ap byen fèt, paske nou envite tout dyaspora, tout moun ki panse ke kanaval la pa t ap fèt, m panse ki lye pou yo ta vin swiv kanaval Pòdepè a, paske lè nou vin Pòdepè, gen anpil bagay n ap dekouvri, kèlke bagay k ap fèt nan vil la, paske. Tankou kisa? E tankou lè w ap pran Kapwa Lamò yo gentan fè yon bagay la nan byen nan byenveni an nan byenveni an, epi tou lè w ap pran e lavil Okay gen anpil moun ki konn tande pale de li, epi tou pre Sentàn nan tou Ansafolè, gen anpil kote anpil moun ki pa konn Pòdepè yo ka rive dekouvri tout bagay sa yo. M envite nou tout vini an foul epi tou nan kanaval la konsèy m ka ban nou tou pa vini ansanm avèk atchapika, pa vini ansanm avèk frenn, evite tout bagay sa yo, senpleman tchatcha moun ki konn gen yo, sa yo gen gran danje nan yo, ou ka wè moun nan ka frape moun nan, moun nan ki gen tchatcha sa, ou ka frape moun, ou ka wè l bat pou pete je moun nan, evite danse, plezi, idantifye tèt ou e tire mayo, pa bare vizaj ou, jis len ap voye je sou lòt pou evite dezòd. Ok, mèsi. So, se yon moun e Pòdepè e misye se di e tout bagay la se stang OAVCT a ki fèt la. Gogo, men Gogo, sipèsta nasyonal. Gogo k ap fè live. Wi, wi. Oh, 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 mesye. Men ki yo radyo a sou. Gogo, se Gogo k ap fè live, Gogo, gon pakèt moun, Gogo gen plis ke 1000 moun k ap gade la, Gogo sa k ap fèt menn? Enben nou anfòm, nou trè kontan ke ou la, ou vin kontwole. Paske m panse ke Guy Wewe gon gwoup k ap swiv li epi l sot nan zòn nan. M panse ke l ap ka pèmèt ke moun yo, paske te gon psychose de peur ki t ap devlope kote ke moun yo te vle fè kwè ke akoz de lensekirite, e kòmsi kanaval la te gen dwa pa t fèt. Donk, m panse ke la a, ou ka konsta k ap sipèvize travay li, ou ka konstate l se tout pèp la ki mobilize, k ap apresye sa k ap fèt la. Mwen swiv ou sou social media, mwen wè w te vrèman enplike w, konsa tou gen moun ki enfliye social media yo tou ki pa t deside enplike yo pwofondeman. Sa k eksplike tout angajman sa ou menm kòm animatè de radyo malgre tout dout ki te genyen, men ou menm ou te still rete kwè e motive moun pou vin patisipe nan kanaval la ane sa a? Bon, ban m di w, m ap tou pwofite de espas sa pou m di l, premye bagay ki pouse m enplike m konsa se paske m se yon sitwayen konsekan, m se yon nasyonalis, yon amou pou lapatri, m di, antanke moun ki fèt la, ki etidye la, marye la, k ap travay la, tout sa k ap fèt la yo enterese m. Sa se premye bagay ki vin enterese m, se ke tout egzistans mwen, m poko janm jwenn ankenn pouvwa gouvènman ki fè yon bagay serye pou Pòdepè. M sonje sou pouvwa Mateli an, gon kòb yo te bay yon 5 milyon dola ameriken pou fè kòb sa a, yo fè gagòt avè l, li pa fèt. Men lè m vin jwenn yon prezidan Jovenel ki deside nasyonal la lakay mwen, kòm moun ki ap evre nan medya a, ki kon se kanaval nasyonal nan yon vil, ki sa vil la ka benefisye de li, m di de sa, pou m goumen pou ke Pòdepè jwenn sa l ap jwenn yo. Wi, o depa, te gen anpil moun ki kont, ki te kont kanaval la. E te gen yon gwoup de moun Pòdepè menm ki te kont li. Lè mwen, m pale avè yo, yo pa koute. Tout moun rekonèt mwen kòm yon nèg ki saj, m oblije vin afiche yon lòt tanperaman ki pa saj. Men m afiche l se pou moman kanaval la. M te menm itilize yon tèm pou moun sa yo, m rele yo kokorat amelyore. E lè m te di l lan, m pa di l sèlman pou moun ki deyò peyi a k ap denigre Pò. M te di l tou pou gwoup de nèg sa ki kanpe Pòdepè. Bon, ban m di w, èske, pa egzanp, ou menm ki la a k ap reflechi, donk, pandan ke n ap fè ti koze a, èske kòm moun ki nan medya ki responsab tou, pandan ke nou, kowonaviris lan k ap fè kriz enpe patou atravè lemond, gen pwoblèm ensekirite a, wi kanmenm kòm moun Pòdepè ke w angaje, men èske lòt moun ki petèt twouve ke ou menm tou jodi an, klima a pa sanse pare a kanaval la, e ou ta, èske ou pa panse moun sa yo ta gen sans tou? Refleksyon sa ta gen sans pa l? Ban m di w, refleksyon an, li te ka sanse si e sèlman si ann Ayiti nou te gen yon bon nonb de ka de kowona. Ban m di w, an nou pa fè ipokrizi. Avan kanaval nou sot pase yon peryòd kote ke majorite fòmasyon mizikal ke nou gen nan peyi a, yo alafich. Oke? Tout, te toujou konn gen foul, nou menm fè festival, te toujou konn gen foul. Poukisa se lè gen kanaval la pou n ap rale? Sa se youn. Yon sèl bagay ki te ka fè ke mwen menm m pou kanaval la pa fèt, se si pa egzanp ann Ayiti, nou te gen kowona tankou gen kowona an Frans, gen kowona Kanada, gen kowona Ozetazini. Donk sa se yon ka mondyal kote gen yon pandemi k ap ravaje mond lan. M t ap dakò, m t ap di oke, yo gen dwa pa fè kanaval la. Men, si se te pou ensekirite, ou wè l ou la, ou nan lari a, kijan pèp la mobilize, kontan pou travay? Si se te pou, kòmsi, kòmsi m ta di w. Tout pwoblèm ki gen yo. Wi, wi, tout pwoblèm yo di kòmsi Pòdepè pa t pare pou fè kanaval. Bon, ou la, nou sou, nou sou, nou sou Guy Wewe a. Di m, pou soti anba nan rantre Twa Rivyè la, pou vin la a, èske djaz yo, yo pa gen du pain sur la planche? Èske pakou a pa long? M panse ke, men m pa anvi rantre la, men m panse ke m ap gen du tan pou m bay analiz pa. Men jodi an, kòm moun k ap fè pwomosyon e kanaval la, e ou menm tou ki nan medya, ki djaz jodi an ke ou lè w fè sondaj la, ou menm sou pakou a demen? Ban m di w non. Gen anpil djaz y ap tann, gen anpil djaz y ap tann, men sèlman la a, sou beton an, ou wè ekip la, moun yo pa negosye l, y ap tann li. Ou wè Sweet Micky a, moun yo pa negosye l, y ap tann li. Ou wè T-Vice la, yo pa negosye l, y ap tann li. Ou wè Gracia Delva, Mass Konpa. Ou konn tande Gracia nan kanaval, moun yo wè l mal pase, ou wè la a se teren Gracia la ye. Tout festival ki fèt, Gracia pa dakò moun pase pi byen pase l. Gracia menm si ou wè l pa t nan lis lan kounye a yo vin ajoute l ap sou pakou a, misye pral byen pase. Paske Ti Blada a gen fanatik la, epi gen Rockfam. Rockfam p ap ba w manti. Menm si nou konnen ke Rockfam te gen atwa. Rockfam pral fè anpil bagay la. Epi tout lòt djaz yo, yo pral degaje yo pou yo byen pase. A la m panse ke yo pral byen pase. Gogo, on ti mesaj pou moun k ap gade nou sou Télé Variété chaîne 30 a Port-au-Prince ainsi que Télé Clair, se kisa? Bon, mesaj la se kisa l ye? Fò m pwofite de sa pou m di l. E m ap adrese m dirèkteman a moun ki toujou ap di aba kanaval. Mesaj sa nan tout medya ke m fè yon antrevi m toujou di l. Lè w di aba kanaval pou yo pran kòb kanaval la pou yo fè lopital, m panse ke sa se de la l'absurdité à l'état pur. Poukisa? Paske nenpòt moun k al lekòl, nenpòt jan politik la fonksyone, y ap konnen ke chak sektè yo gon ministè ki reprezante yo. Pa egzanp, le carnaval li gen ministère de la culture et de la communication, lastè de la santé publique. Ok, sa vle di si gen pou fè lopital, nan bidjè nasyonal la, gon kòb ki alwe a ministè sante piblik pou fè lopital. M panse ke se kòrèk, pledwari sa w ap fè. Wi, sa vle di, si gon sektè de, ann di, ministè de la culture et de la communication, nan bidjè a l gen kòb pou l jere tout sa gen rapò avèk la kilti. Bon, pou jan yo trete nou an paran pov, pou jan ministè de la kilti pa. Men de sa w ap pale a, ban m ajoute, ban m fè yon ti ajou. Donk, pandan kèlke 2 ane yo, se sa nou di ke fè lopital, men ki lopital serye ki fèt pandan 2 ane yo? Ane pase, yo pa fè kanaval. M panse ke son, non sèlman kote, mwen m panse son gachi, ou te di labsidite, men m panse ke son gachi total an se ki a trè ansanm avèk ide sa ke. Ban m di w, ban m di w. Enben, se menm, ou konn kisa k ap fèt la la? Se sa k fè m antre nan batay la, m lanse yon mesaj a tout animatè kiltirèl. Se kòmsi yo vle fèmen nou, nou menm pou nou pa egziste. Jounen jodi a, pi nan peyi a, nan medya, se jounalis politik yo. Ou konn poukisa? Se paske yo fè sistèm sa a ki ap di nou pou n di aba kanaval, epi pou nou di viv gang, viv kidnapping, viv sesi. E ki kreye yon klima ki toujou ba yo spotlight la, exposure a. Yes, yo menm yo gen exposure la. Kounye a, lè yo vin di aba kanaval, kisa atis yo pral fè? Kounye a, ou konn kisa yo pral fè? Yo pral di aba bal, aba festival. Si nou pa pran men nou, n ap konn kisa k pral rive. Ou konn kisa k fè ankò? Ou janm tande 18 me, peyi a nan kò ble e wouj? Nèg yo di aba 18 me. Ou janm tande premye janvye, nou se lendepandans? Nèg yo di aba fèt de lendepandans. 18 novanm, ou janm tande tan pou n reflechi sou ewo ki te goumen pou batay de Vètyè yo? Di aba sa. Fèt de Nowèl, ou wè gen tradisyon sa ankò nan peyi a, yo di aba sa. Jodi a 14 fevriye, Bondye pou nou n ap fè kanaval de lamour. M ap di nou bòn fèt Sen Valanten, men ou janm tande nèg al chèche achte ti papye pou voye ti mesaj bay mennaj ou, yo di aba Sen Valanten. Tout sa nou genyen kòm mœurs, kòm kilti, ki tradisyon nou, ke kòm si tradisyon nou, nèg yo di aba l, kounye a y ap vin di pou nou di, pou nou kanpe peyi a, pou nou swiv a 6 è di maten on emisyon politik k ap ensite pèp la vyolans, k ap bay bandi, bandi kidnapè entèvyou, k ap fè tout bagay, a lòt emisyon politik ankò, a midi yon lòt emisyon politik, a 1 è yon lòt emisyon politik, a 3 zè yon lòt emisyon politik, jiska 10 è di swa, n ap konsome sèlman sa. Yo ravaje sèvo nou, yo kraze peyi a, yo fin a peyi a. Fòk jounalis kiltirèl yo, nou goumen kont sa, pou nou di non yo pa ka di aba kanaval, yo pa ka di aba tout sa ki, paske se yo ki idantite nou, se avè yo nou ka vann peyi a. Mwen menm, m livre m nan batay, mwen espere ke Guy Wewe, Carel Pèd, Wilfrid, tout lòt animatè, mesye ki gen gwo platfòm yo, an nou antre nan lit sa a pou ke nou fè lakilti ayisyèn, paske se devalorize y ap devalorize peyi a lè w ap kraze lakilti konsa. Sa ke m fè, e pandan ke Gogo ap pale a la, e se petèt premyè fwa sa rive, la plen a moun, èske sa ankò pwouve e popilarite Gogo genyen? E n ap wè bagay la, so, pa t gen sa, lè m ap pale alamòd la, so potko gen tout moun sa yo. Bon, m fè pèp la wè. Lè m di nou se wa m ye nan Pòdepè, nou konn se manti. So, pandan alamòd. Entèvyou wi, animatè. Yes, pandan l ap. Èske m ap byen pale? Bat bravo pou mwen, bat bravo pou mwen, bat bravo, tout moun bat bravo, bat bravo, bat bravo. Bat bravo pou mwen. Se Gogo, animatè alamòd la ke te gen ansanm avè nou. Mèsi. Fò m di w sa, la dyaspora ayisyèn, si w potko fè tikè, fè tikè a, paske l pa janm two ta, ou ka rate yon jou, ou ka pran 2 jou. Si w te gentan fè tikè vini, ou pa gen pou w pè nan ensekirite. M pral di w yon bagay, ou wè bò isi a? On nèg, on moun k ap vin nan kanaval la, ou ka pè tout bagay, men pa pè ensekirite. Ou wè machin mwen la, tout bagay anndan l la, m kite l kle a ladan l. Ou pa pral jwenn vòlè kay bon. Sèlman ou ka yon ti jan pè, paske ou pa konnen. Ka gen moun ki sot lòt kote, ou konprann mwen? Men si se pou Pòdepè, moun pa ka fè dezòd la. Si yon nèg ou gen malè, ou vin, ou vin fè, ou vin nan kanaval, jere kanaval ou, ale. Men depi ou fè dezòd, yo pap kite se polisye ki jere w. Nou sòf kanaval nou, n ap tann li. M panse ke ou ka wè sa jan pèp la kanpe paske yo santi y ap pale pou yo. Ou konprann mwen? Donk vini, vin nan kanaval la. Lapolis nasyonal mete sekirite sou tout wout la, soti Pòtoprens pou rive la, soti Okap pou rive la. Moun Jakmèl, moun Okay kay ki vle vini, mete sekirite pou yo, n ap tann yo nan kanaval la. Bèl travay ap fèt, Pòdepè ap an chantye, n ap jwenn bagay, nou kontan. Mèsi pou tout travay yo, moun k ap fè travay la, mèsi. Mèsi e Gogo ki sot bay enpresyon pa l sou reyalizasyon kanaval la k ap fèt Pòdepè. So aktyèlman nou an dirèk sou boul, se egzakteman la ke pakou la fèt, gen de twa sitwayen ki la. So mwen lè Gogo t ap pale, kijan w rele? Non pa mwen se Kerry Ben Jean Baptiste, men sof ke mwen fyè de lakay mwen, se sak fè m ka retounen la. De menm radyo a Guy Wewe, m te Tènalès, Santiago, Pò Sendomeng, ke mwen mwen pa tap tèlman afiche viv, ke mwen m tap chagren lakay mwen, ke m toujou branche sou notis ke jan nèg y ap pale, ke jan nèg y ap pèfòme, e lè yo poze 2 atis ayisyen lakay yo, kòman fyète lakay yo ye, e nèg yo santi ke yo pa ka fin bay repons lakay la. Definitiv, paske se nou menm ki jounalis ki ka bay entèvyou lakay nou, kòman lakay nou ap pase, kòman sa ki manke, kòman ensekirite a manke. Nèg yo ka fè zanmi pou yo fè. Zoga, yo te fè zanmi apati de Zoga, de lòt atis prefere m ankò, de lòt ankò. Ou menm, ok, ou menm ou la, si m byen konprann, ou pa viv Pòdepè? Mwen t ap viv Pòdepè, mwen se lendi a ke m vini. So sa eksplike ke ou soti kote w abite a pou w vin la, epi kijan ke ou wè kanaval la la, kijan ke ou wè preparatif yo, sa sa vle di pou ou? Bon, pou fyète pa m lakay mwen, se pou la premyè fwa, paske m chonje lè Sinik All Star, yon kanaval konsa, lè sa m te piti, m te timoun piti, w ap mache, ou pa t konprann ki sa k yon kanaval, men se pou la premyè fwa ke m wè yon referans konsa. E mwen m fyè de tout Ayisyen e tout dyaspora ki Sendomeng ki pè antre e kote yo bare wout la mete dife mwen menm se moun ki banm sekirite ki fè mwen antre menm sa polis yap fè devan fè tou pou yo ka rive vin fete an jenès ansanm avèk pèp la paske lakay se lakay fè fyète pa nou e si nou pa fè fyète pa nou pèsòn peyi pa ka fè fyète nou nou se jounalis pran sa an chaj a demen jis pou peyi a ta gen kouran, pou l ta vin gen yon kanal sat ki ta rele Wi-Fi, m ta fè yon aksyon la, tout vwazinay gentan wè mwen, e si m fè yon bagay ki pwomèt peyi a enjitim, kenbe mwen sanzava ke se pa mwen ki ta bezwen pale. Se sa ki ka rann yon popilarite jwenn lendepandans nou ansanm avèk yon fòs, avèk sekirite jounalis yo tou, sekirite jounalis yo e peye yo dè pwogrè yo pou yo ka rive rive konprann sa peyi a mande fè, konprann sa jenès la mande, nan ki kòd y ap redi kote yo vle ale. Apa de chak grenn yon mizik yon atis fè, li frape peyi a, li frape gouvènman Jovenel, reyalite a se ou menm ki pote y, fyète pou ou, e peyi a nan men w fè nou avèk bon konfyans. Ok mèsi se yon lòt sitwayen ki sot bay enpresyon pa li sou kanaval la e di li menm e kisa ke li panse so nou jisteman ap kontinye avèk ti repòtaj sa oubyen mikwo twotwa sa ke nap reyalize e jodi samdi e de kanaval la kap fèt sou tèm ann kole zepòl e pou Ayiti dekole soti 15 e 16 fevriye anpil fòmasyon mizikal e deja retni so se jan ke nap gade a se otan otan despas ki genyen ke pou kanaval la fèt demen si Dye ve nan Pòdepè so se jisteman sa nou pran enpresyon anpil anpil moun anpil moun Pòdepè ki sanse bay enpresyon pa yo nou pran enpresyon e Gogo deja so kounye a nou rete enpresyon kèk lòt moun pou nou pran brother sa ap fèt man sa ap fèt moun pòt donk ou se moun Pòdepè asirman m wè e wap fè wap fè taksi wi banm diw pandan wap fè taksi a la kanaval la rive kijan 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 ou wè anbyans lan ye nan vil la. Bèl bagay nèt bèl bagay. Sa sa vle di pou ou kòm nèg Pòdepè e kanaval la fèt lakay ou? M santi m kontan dèske kanaval la fèt lakay mwen, m santi m kontan anpil. Ok. So, èske gon pakèt gwoup k ap vin la, ki gwoup ou ta ou pral danse demen sou pakou a? Wi, fò m la kanmenm. M ap la kanmenm. Ki gwoup ke ou ki gwoup ke ou pral danse espesyalman oubyen ki gwoup ke ou ta renmen wè espesifikman sou pakou a demen? Bon, Ou konn sa m apresye a. Men sa k si w ap la demen? Sa k si, se ke w ap la demen? Wi, m ap la kanmenm. Ok, mèsi man. So, se konsa nou wè gon ti machann pa pita ansanm avè nou la. Brother, sa k ap fèt man? Brother, anfòm brother m. Ou se nèg Pòdepè? Wi. Ok, so m wè w ap bay moun yo pa pita e Sanvil la jodi a, kijan sa ye? Konnen n ap byen fè l. Ok, èske ou vann kontrèman avèk lòt jou yo? Non, m poko vann nan jou sa yo. Ok, se kanaval la rive, kijan w ap viv sa? Ou konnen n ap byen fè l, n ap byen pase, n ap swiv ak kanaval la. Ok. So, e m wè w ap vann papita, konbyen tan ke w genyen depi w ap egzèse, depi w ap vann papita? Konbyen tan m genyen? M gen 3 zan. Ou gen 3 zan? Wi. Èske w viv de sa? Èske sa reponn avèk tout bezwen w vrèman? Wi, li reponn ak tout bezwen m vrèman, wi. Ok, mèsi man. M swete wè w demen sou pakou a. Ok, wi, ok, dakò nou menm tou. M swete nou tou. Mèsi. Se yon machann papita ke nou rankontre. Anfòm, anfòm. Anfòm. E ou se moun Pòdepè? Wi, natif natal. Ok, donk kijan kanaval la rive, kijan ou wè kanaval la? Monchè, se yon espwa pou mwen, e depi, m ka di w, depi an 79 ke m fèt, e m wè eta peyi a te ye a, e moman sa ke se yon fyète pou mwen, pou m wè ke asfat, e depi Kafou Jòf a Pòdepè, se yon fyète pou mwen, pou m moman pou m defoule nan kanaval Nòdwès, e Nòdwès soufri anpil. E gen anpil nèg e ke ki tèlman kraze Nòdwès. E si tout moun sa yo te met tèt ansanm anndan depatman Nòdwès, Nòdwès t ap gentan chanje deja. E nou pa t tan pou e bagay sa yo fèt. Men menm ke prezidan Jovenel Moïse fè yo pou nou, se paske i genyen anpil e sa m ka pèmèt di ke Jovenel Moïse se. Anpil volonte, anpil lespri. Anpil volonte. Men m espere ke tout moun yo mete tèt yo ansanm pou n wè pou Ayiti kapab bèl. Paske mwen menm ki wè Ayiti la, mwen m anvi kriye pafwa akoz de tout nèg yo k ap viv chen manje chen. Li pa bon. Mwen menm m pa ka viv konsa. Paske manman m fè m mete m lekòl, m fini lekòl. Mwen menm m aprann yon bagay. M espere demen ke m gen 2 pitit, m espere demen ke lavi yo. Men kounye a, èske w panse ke pa egzanp kanaval la ki vin fèt la, sètènman ka chanje lavi w demen? Paske pwodiksyon peyi m, pwodiksyon Pòdepè kapab, tout moun yo kapab vin vann tout bagay. E mwen menm se mete m mete kò m deyò la pou m kab vann tout bagay. E lavi m kapab chanje e nan moman sa paske m anvi distrè m nan kanaval la. Mèsi. Donk, sitwayen, moun Pòdepè, natif natal, jan ke l sot di nou an. Sa k ap fèt, kòman w ye menn? Bon, nou anfòm wi la. Nou la, kòman w rele? Mwen rele Fadnè Jean Baptiste, donk, donk nou vin la nan vil la. Mwen antre depi mèkredi. Donk nou la nan vil la la pou ke nou gade kisa k ap fèt an tèm de preparasyon pou kanaval la. Men. Ou menm, sa m ta pral di w, pa egzanp, ou menm ki nan laprès, ou di m ou la depi mèkredi, m si ke ou pa petèt pa gen menm lide avèk moun ki Pòdepè. Konsta pa w vrèman de kanaval la se kisa? Bon, mwen menm se moun Nòdwès, m ap viv men m se moun Nòdwès. Men sa ki si, se ke moun Nòdwès t ap tann sa an tèm de devlopman, paske fòk nou di ke kanaval la se pa sèlman si. Men li gen yon apò de devlopman ke l pote pou lavil. Moun, vil Pòdepè se vil ki pi sal sur la bande. Ki gen yon ankourajman ekstraòdinè pou yo travay plis. Sa vle di ke mwen antanke jèn animatè k ap travay pou laprès, donk m wè ke moun yo motive pou ke yo fè sa k ap fèt la. E sesi, moun yo prepare, se kòmsi m ta di w, pou yo pote kanaval la dans le sens positif bro. Ou menm kòm moun ki nan laprès, jodi an, Gen anpil djaz yo anonse k ap. Pa egzanp, ou menm, si w ki djaz ou panse, 4 oubyen 5 djaz ou ki ta sipoze ofri yon prestasyon hors pair oubyen jigantèsk sou pakou a, se ki djaz yo ye? Ke premye djaz moun yo gen nan tèt yo y ap tann se Rockfam, bon byen ke movèz nouvèl atmosfè aksidan, donk sa vin pèmèt ke gon seri de ba. Rockfam. Ekip Rockfam, Djakout Number One, genyen Tropicana Septentrional, m panse ke tout moun yo motive pou ke yo vin gade kisa k ap fèt sou pakou a. Mèsi man! Sa fè plezi. Ok, yo, se la, so nou aktyèlman nan rivyè. Boulevard Trois-Rivières, se egzakteman la ke pakou kanaval la ap fèt demen si Dye ve. Jan ke n ap gade a, anpil aktivite la, stand k ap konstwi seryezman. So, vrèman, anpil monte desann, anpil reyaksyon d'anpil moun Pòdpè byen kontan ke kanaval la fèt e lakay yo ane sa a e de tout evolisyon ki genyen nan wout la pa rapò ansanm avèk travay ke ministè travo piblik ap efektye. So, gen stand toujou k ap konstwi, ann gade gen stand sa yo k ap konstwi e stand sa yo ki sètènman poko pare a yon jou. Donk gen kesyon poze, gen ensètitid k ap poze, men kanmenm sa k si e enteresan, gen de stand tou ki pare, genyen moun ki la, ki motive. Mesye, kòman nou ye? Anfòm wi. Ou se moun Pòdepè? M pa moun Pòdepè. Nou moun Pòdepè ou nan vil la pou le moman? De pasaj m ye nan vil la. Ok, de pasaj ou ye nan vil la. Ou sa k eksplike prezans ou la? Trafik motosiklèt n ap fè, n ap enjoy nou nan lari a. Ah ok, wa, ok, se chofè taksi, se chofè moto ye? Ya, chofè moto m ye. Donk kijan w wè kanaval la la? Bon, kanaval la ap byen pase, nou poko konn rès jou yo kòman yo va ye wi. Ok, donk ou menm kòm chofè moto, oubyen kòm motà, kijan aktivite a ye, kijan bras la ye? Bras la poko, bras la poko nòmal nan men nou non. N ap gade rès jou yo kòman l va pase. Men nou nan lari a toujou. Ok, mèsi man. Dakò. Ok, yon ti bagay te di nou l anvi pale, sa k ap fèt? M anfòm avèk Jezi. Ou se nèg Pòdepè? Wi, mwen nèg Pòdepè nan Nòdwès la. Ok, kanaval la rive, kijan w wè kanaval la? Mwen se pa kanaval ki enterese m non. Mwen menm se yon sèvitè Bondye m ye. Mwen se wout la ki enterese m. Sa bò isi. Prezidan vin met sa m trè kontan. Monchè m pa konn ki dan. E m di prezidan ankò, wout la ki kote l ap rive menm? E pa sèl Pòdepè non pou wout la rive, se pi la e konekte Obòy. Mwen se sa m mande, pèp bò isi a soufri twòp. Enben se sèl sa m t ap di, m di prezidan mèsi pou wout la. Men se pa. Bon, si w di prezidan mèsi, prezidan ap fè kanaval la kanmenm. Èske kòm remèsiman ou pa ta ka vin sipòte prezidan ou vin nan kanaval la? Non, mwen menm, kòm se nan zòn nan m ye, m oblije fon kanpe la. Se nan peyi m. Se tou nan. Men m panse se nan meyè fason ke w ta ka remèsye prezidan e vin sipòte l nan kanaval la tou. Non, m trè kontan paske gen moun k ap enjoy yo, gen lòt moun ki renmen plezi a. M trè kontan sa pa bò isi. Ok, mèsi. Genyen, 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 genyen kèk moun toujou ki stil vle pale. Nou wè kote a sitwayen sa, sa k ap fèt? Ou se nèg, ou se, kijan w rele? Simon Evens. Ou se nèg Pòdepè, non? Wi. Mwen menm sa m estime, on mesaj m ap voye bay opozisyon yo, moun ki di se opozisyon yo ye a, pou yo konsantre yo, pou yo wè sa k ap fèt la, èske se nan enterè pèp oubyen se nan enterè yo ye. Sa sa. Paske jodi a la nou menm, sa nou wè, se sa, se sa menm nou t ap goumen pou li, lontan sa fè. So, men vin non. Wi, men kisa, mesaj ou a se kisa? Jodi a menm e sa m vle fè nèg yo konnen, Pòdepè pa moun ki leve ki vin di se opozisyon. On moun vin fè opozisyon, ou gen anfas pèp la, ou pa gen ak Jovenel, ou pa gen ak prezidan sèlman, ou gen avèk piblik la. Mèsi, donk se sa genyen genyen rapò e politik anpil moun vrèman satisfè de de ba yo pou reyalizasyon e kanaval la. Jan ke n ap kontinye a, so nou still rive prèske nan kote ke kote ke pakou a ap kòmanse. Kote ke pakou a ap kòmanse men an atandan, an atandan. N ap fè w gen yon imaj de 5 sa yo k ap konstwi e ki sètènman poko twò pare ke sa. Kole zepòl pou Ayiti dekole, se sou tèm sa ke kanaval la ap fèt ane sa, soti dimanch, lendi, madi 14, 15 e 16 fevriye. Gen anpil gwoup ki retni pou kanaval la, notaman Sweet Micky, Ekip, nou te wè te gen yon ti videyo ki t ap sikile sou entènèt la pandan ke Ekip ap prepare e pakou kanaval la ansanm avèk tout ekip Ekip. Depi yè genyen e rimè sa k ap sikile sou entènèt la kòmkwa ke Oki ta sipoze akonpanye mesye fòmasyon mizikal Djakout. So, te gen de konfrè ki te fè sa kòm kritik e kòm analiz, kòmkwa ke Djakout ta sipoze gen yon moun ki gen eksperyans kanaval deja. Donk lane dènyè, ekip la te sanse teste avèk Oki. Malerezman, nou konnen kijan sa te pase. A la dènyè minit, pa t gen chans gen kanaval. So, men pou ane sa, Djakout refè sifas ansanm avèk Oki James pou vin ba yo bourad e sou pakou a, sou pakou a e demen si Dye ve. Se konsa sa ye, anpil moun sanse e pare pou kanaval la. So la n vrèman apèn ap konstwi. Konsa tou gen Genyen dè stang tou ki pare. So nou rive nan yon baz, mesye la, nèg Pòdepè, nèg òganizasyon de foutbòl, mesye kòman nou ye? Sa ye, sa ye, oh, Guy Wewe, aksyon! Yeah. Ok, so la nou nan baz la, m pa konnen se foutbòl nou sot jwe. Nou sou boulva a, kijan nou wè kanaval la ye la? Bon, bon, nou trè alèz paske se yon bagay pou la premye fwa nou menm moun Nòdwès ke n ap benefisye. E m ap di yon gran mèsi avèk prezidan Jovenel Moïse e kote m jwenn kanaval la Pòdepè. Se yon bagay m pa t janm espere nan akoz de Jovenel m reviv yon kanaval nasyonal 2021. Ok, donk ou kontan lefèt ke kanaval la fèt la, men èske ou menm kòm moun Pòdepè, nou jije ke nou sanse pare pou n al enjoy preparatif ke prezidan li menm fè pou kanaval la? Bon, nou pare paske tout aranje, kounye a se kanaval la n ap tann demen, se depi l fè 11 è, nou menm n ap mobilize, nou pral vyolans pou tèl dènye jou gra. Ok, m pa konnen, yon mesaj pou moun k ap gade e k ap swiv e live la la, se kisa? E m ap di yon gran mèsi avèk tout moun swiv e show ap fè a radyo Guy Wewe a. Nou menm e nou menm moun Nòdwès e nan zafè dezòd nou pa ladan l, n ap al lanse kanaval la san vyolans. Donk mèsi. So se konsa sa ye, se konsa sa ye nan vil Pòtoprens. Gon sitwayen ki ansanm avè nou la, sitwayen sa k ap fèt? Nou anfòm wi chè mèt, sa k ap fèt la? Anfòm, kòman w ye? Bòs Evens. Nèg Pòdepè? Natif natal. Ok, kanaval la fèt lakay ou, sa sa vle di pou ou? Oh, anpil, anpil chanjman e kanaval la m pap ba w manti, m vrèman apresye li e se youn nan moun prezidan Jovenel ki pat zanmi m e pap janm zanmi m tou, men m renmen sa l ap fè a, ou konprann pase malere pa konn zanmi gran nèg, so e nou apresye sa misye ap fè anpil anpil fwa e la se yon gwo chanjman jounen jodi an la, ou konprann. E gen anpil bagay ki pral fèt toujou la, paske prezidan, e ansyen prezidan k ap nan pakou a la tou, k ap bay moun yo plezi nan vil Nòdwès lan. E sa vrèman frape anpil nan nou menm paske yo te di e nèg andeyò, sa vle di gen de bagay ki pa ka fè. Enben demoutre yo se moun lavil li ye. Ou wè sa m di w lan? Sa m t ap di, e pa gen anplis ankò. Ok. So, mèsi. Donk gen temwanyaj ou kèlke sitwayen ki la. Sa gen la brother, w ap bay moun yo, w ap bay moun yo, w ap bay moun yo klou, non w ap bay moun yo kadna, w ap bay moun yo, w ap bay moun yo krèm, w ap bay moun yo tep. Sa k ap fèt man, kòman w ye? Monchè anfòm wi monchè, se pran la tout jèn yo nou poste la n ap pran plezi nou paske nou renmen sa k ap fèt la e nou felisite. Kole zepòl pou Ayiti dekole. N ap repran lis gwoup yo pou k ap patisipe nan kanaval la. Pandan ke mesye ap ba nou kèlke imaj sou jan sa ye. N ap kòmanse premye gwoup ki genyen so se Web de Port-de-Paix. Gwoup sa ki sòti Port-de-Paix. Genyen Skal Mizik de Port-de-Paix. Genyen Kazi Mizik de Port-de-Paix. Genyen Tabou Combo. Gen T-Vice, Sweet Micky, Harmonik, m pa di Harmonik, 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 mesye vèsyon remikse kanaval 2020 yo a, yo sètènman fè yon, genyen tou ekip, ekip, jan m t ap di talè a, gon ti videyo ki fè anpil la kòmkwa ke djaz la ap repete, e mesye, ok, gon sitwayen ki anvi di 2 mo, sitwayen kòman w rele? Se moun Pòdepè? Mwen se moun Pòdepè. M ta renmen di yon bagay pou Jovenel Moïse. Gade, apre prezidan sa a, nou pa gen lòt prezidan nan peyi Dayiti ankò. Se li menm ki premye pase menm nan Nòdwès. Apre sa, tout sa k pase yo wout tè yo te mete. Men Jovenel jodi a, se li menm k ap fè devlopman nan Nòdwès. Men mwen m konnen ke whatever moun ki ta pati dèyè l la, ou ta frape Jovenel nan zòn Pòdepè, ou ta voye yon grenn wòch. Kareman mwen menm, jis Mwen menm map mouri ak Jovenel. M pa gen pwoblèm pou mouri avèl. Mesye kanaval, kijan w wè kanaval la? Monchè kanaval la ap byen pase pase zafè sa an mwa desanm men tout bagay gentan fin òganize nèt. Tout bagay gentan fin òganize pase zafè sa prezidan an te panse pou Nòdwès tout bon nan 1 an l lan. Pase rès jou yo se opozisyon te opozisyon palmantè yo te bay pwoblèm. Men kounya èske w twouve ke moun Pòdepè aktivite yo sanse pare pou gon bèl kanaval? Wi yon bèl kanaval. Pou moun Pòdepè yon bèl kanaval. Yon nèg vin fè bandi la kareman n ap mare w. Ok. Donk, e gen Tabou Combo, ki djaz, gen Septen, ki djaz ke w ap tann la? Nou, Monchè, m ap tann tout. Tout sa ki vini, m ap ba yo, m ap ba yo anpil respè paske afè sa, mwen menm se pèp Nòdwès. Ok. Donk, on ti mesaj pou moun Pòdepè oubyen tout moun k ap gade nou la. Ok, tout moun k ap gade nou la, mwen menm, m voye yon salitasyon pou tout moun Nòdwès, tout moun k ap vini yo. E one love pou tout moun, ok. Mèsi. So, se sitwayen ki sot bay enpresyon pa l, oubyen ki te vle di de twa mo tou li menm sou kanaval la k ap fèt 14, 15 e 16 fevriye sou tèm Ann kole zepòl pou Ayiti dekole. Sweet Micky, One, T-Vice, Harmonik, Tabou Combo, Bèl Look, Buzz, se pami fòmasyon mizikal sa yo ki figire nan lis djaz ke moun Pòdepè ap gen chans wè sou pakou a. So, dirèkteman, jan ke m souvan renmen di l la, se sou boulva 3 Rivyè, egzakteman la ke pakou kanaval la ap fèt. So, stand yo an fòt preparasyon, gen stand ki sanse ok, men konsa tou, gen stand ki poko vrèman pare as moun Pòdepè sanse pare pou gen yon trè bèl kanaval donk pou ane an. Tèm nan se ann kole zepòl pou Ayiti dekole. Se jisteman sa. Donk se jisteman sa. Se jisteman travay sa ke nou wè vrèman ki fèt, k ap fèt pou reyalizasyon kanaval 2021 an. Jan ke m t ap di talè a, depi 8 desanm ke nou tout te konnen ke kanaval la ap fèt nan vil Pòdepè. Pou anpil moun, yo te ka panse se te petèt yon blag. Ebyen, efektivman, kanaval la ap fèt Pòdepè ane sa a. So, nou sot gen yon ide deja sou espas la, boulva 3 Rivyè, se egzakteman la ke pakou la ap reyalize. Anpil moun sanse pare pou kanaval la, moun Pòdepè sanse pare, stand yo an konstriksyon. Men pandan jounen an, pandan jounen an nou pa pwomèt sa, men pandan jounen an, nou pral fè yon vwayaj pou nou montre w kote stand, kote ke cha mizikal yo ye e kijan ke preparatif yo ye sou cha mizikal yo. Mèsi enfiniman ansanm avèk ou menm ki t ap swiv ke ti travay n ap reyalize maten an. Mèsi ansanm avèk Lunette Duverger e tout ekip teknik lan. COB, TVA, Chèn 30, Guy Wewe, radyo a, Télé Claire. Donk se nou menm ki te reyalize travay sa a maten an. Lunette Duverger, OB. Se te triyo majik la. Mèsi tout moun. Bòn jounen. Ret veye Guy Wewe, ret veye tout platfòm yo. So pandan jounen an n ap jwenn yon ti live pou n montre w kijan cha mizikal yo ye pou kanaval 2021 an. Ann kole zepòl pou Ayiti dekole. Mèsi.